Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se mwen te sou nou back ak lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Mes amours, jodi a videyo ke nou pote pou nou vin pale de ou menm ki genyen grip, ou menm ki genyen yon rim k ap fatige ou e ki tache cheri m yo. Ebyen, chouchou, nou vin mete l deyò. Ou menm ki gen grip sa k ap anmède w, ki rann estomac w fè w mal. Ebyen cheri, mikwòb sa ki nan poumon w lan, nou vin mete l deyò pou ou, cheri mwen yo. Ebyen cheri m yo, ou menm ki te genyen swadizan ou te gon bagay anfle andedan w tou cheri, jodi a ou jwenn solisyon avèk li gras ak THV Tube. Ebyen chouchou m yo, kisa w ap bezwen pou w fè remèd sa pou grip, pou rim nan, e pou bagay sa ki anfle a anndan w lan? W ap bezwen jenjanm, w ap bezwen jenjanm. Apre sa, chouchou mwen yo, w ap bezwen poud kanèl. Apre sa, w ap bezwen jiwòf an poud oubyen jiwòf an gren an. Kèlkeswa jan jiwòf la ye an, l ap itilize, l ap sèvi. Ok, cheri mwen yo, kisa w pral fè avèk yo? W ap byen lave jenjanm ou, w ap byen lave jiwòf ou, si se an gren an ye, si l pa an poud. Epi, w ap pran poud kanèl la, w ap ajoute ladan ni. Lè w fini, w ap vide omwen yon lit dlo ou yon lit edmi dlo. Ebyen cheri m yo, kisa w pral fè avèk sa yo ke ou prepare a? W ap mete l sou dife, w ap mete yo bouyi. Lè w fin mete yo bouyi cheri mwen yo, ebyen w ap desann li. Apre sa, w ap bezwen paswa pou koule li. Lè w koule l, w ap pran yon tas cheri, w ap ajoute yon tas, silvouplè. Apre sa, w ap pran 2 kiyè siwo myèl, w ap mete ladan l jis pou ka adousi li. Apre sa, chouchou m yo, w ap bwè l ajen, yon tas ajen. Apre, w ap bwè yon tas aswè. Poukisa yo bon ankò? Ou menm ki gen grip sa, grip k ap fatige moun nan. Ou menm ki genyen rim sa k ap fatige moun nan, lafyèv ki ale k retounen, grip sa k ale k retounen an cheri. Rechofe san w cheri avèk jenjanm e jiwòf lan, poud kanèl la k ap remonte defans ou cheri m yo, k ap pèmèt ke pwoblèm grip sa ou rezoud li, paske depi defans ou fèb, grip sa l ap toujou jwe nan bab ou cheri mwen yo. Ebyen lòt bagay ankò cheri, jenjanm lan k ap pèmèt ke tout sa ou genyen ki anfle andedan w dezanfle mes chouchous. Epi mes amours, klou jiròf la cheri mwen yo, ou menm ki gen difikilte ansent, l ap pèmèt ke matris la li menm rechofe e w ap tou tonbe ansent nan peryòd kote ke w ap pran ti remèd sa cheri. Pandan ou wè ti remèd la li piti an, men se anpil bagay ke li ye. Lè ou pran li cheri, matris lan l ap rechofe li. Epi pa bliye jenjanm ankò ki vrèman vrèman bon pou andedan w cheri m, l ap ede w anpil, anpil, anpil. Yon timoun piti pa ba li l paske jenjanm lan two fò pou li mes amours. Men yon timoun ki gentan 7 an a X cheri ou ka ba li, men kontwole jan ke w ap bay timoun 7 an an, ou menm se pa konsa w ap pran li mes chouchous. Ba li l pi piti ou menm, se 2 tas w ap bwè ou menm ki granmoun, yonn maten, yonn aprè midi, avan ke w al dòmi. E nou konseye w lè w pran remèd sa cheri mwen yo, pa sòti, jan nou di w lan cheri mwen yo. Ebyen lòt bagay ankò ke l ap fè cheri, si w toutfwa w ta gen yon enfeksyon cheri, l ap ede w avèk enfeksyon sa. Pa bliye ke jiwòf li menm, jiwòf deja, kote w wè l piti a li granmoun lakay li, jiwòf jwe anpil wòl nan lavi imèn nou mes chouchous. Ebyen mes amours, mwen konseye nou chak fè remèd la, l ap bon pou ou, ou menm ki deja gen grip lan, ou ka fè remèd la, e ou menm ki pako genyen l, fè prevansyon pou grip sa a ki ap plede anmerde moun nan cheri mwen yo. Ok mes amours, mwen konseye nou fè remèd la cheri mwen yo, bay mari nou ladann paske l ap yon avantaj pou nou tou pandan ou menm w ap chèche pou w gen yon timoun nan w ap bwè remèd sa e mari w tou fòk ou ba li paske l ap vrèman bon pou ou, l ap itil ou anpil pandan jenjanm lan li menm ki ladann nan, jenjanm lan li vrèman bon pou mete mesye an ereksyon e dotan plis li pèmèt ke yo gen yon bann ki ekstra ekstraòdinè cheri mwen yo. Mwen konseye nou bay mari nou bwè nan remèd la ki ap vrèman bon pou nou. Pa bliye pataje videyo a, like, abòne, kite kòmantè pa w. Se THV Tube ki te antre lakay ou cheri m yo. N ap avèk ou pou yon lòt videyo. Bizou mes amours. Pran poud, epi w ap pran poud kanèl la, w ap ajoute ladan ni. Lè w fini, w ap vide omwen yon lit dlo ou yon lit edmi dlo. Ebyen cheri m yo, kisa w pral fè avèk sa yo ke ou prepare a? W ap mete l sou dife, w ap mete yo bouyi. Lè w fin mete yo bouyi cheri mwen yo, ebyen w ap desann li. Apre sa w bezwen paswa pou koule li. Lè w koule l w ap pran yon tas cheri w ap ajoute yon tas silvouplè. Apre sa w ap pran 2 kiyè siwo myèl w ap mete ladann jis pou ka adousi li. Apre sa chouchou m yo w ap bwè l ajen, yon tas ajen. Apre, w ap bwè yon tas aswè. Poukisa yo bon ankò? Ou menm ki gen grip sa, grip k ap fatige moun nan. Ou menm ki genyen rim sa k ap fatige moun nan, lafyèv ki ale k retounen, grip sa k ale k retounen an cheri. Rechofe san w cheri avèk jenjanm e jiwòf lan, poud kanèl la k ap remonte defans ou cheri m yo, k ap pèmèt ke pwoblèm grip sa ou rezoud li, paske depi defans ou fèb, grip sa l ap toujou jwe nan bab ou cheri mwen yo. Ebyen lòt bagay ankò cheri, jenjanm lan k ap pèmèt ke tout sa ou genyen ki anfle andedan w dezanfle mes chouchous. Epi mes amours, klou jiròf la cheri mwen yo, ou menm ki gen difikilte ansent, l ap pèmèt ke matris la li menm rechofe e w ap tou tonbe ansent nan peryòd kote ke w ap pran ti remèd sa cheri. Pandan ou wè ti remèd la li piti ebyen se anpil bagay ke li ye. Lè ou pran li cheri, matris lan l ap rechofe li. Epi pa bliye jenjanm ankò ki vrèman vrèman bon pou andedan ou cheri m, l ap ede w anpil, anpil, anpil. Yon timoun piti pa ba li l paske jenjanm lan two fò pou li mes amours. Men yon timoun ki gentan 7 an a X cheri ou ka ba li men kontwole jan ke wap bay timoun 7 an an ou menm se pa konsa wap pran li mes chouchous. Ba li l pi piti ou menm se 2 tas wap bwè ou menm ki granmoun, yonn maten, yonn aprè midi avan ke wal dòmi. E nou konseye w lè w pran remèd sa cheri mwen yo, pa sòti jan nou di w lan cheri mwen yo. Ebyen lòt bagay ankò ke lap fè cheri, si w tout fwa w ta gon enfeksyon cheri lap ede w avèk enfeksyon sa. Pa bliye ke jiwòf li menm, jiwòf deja, kote w wè l piti a li granmoun lakay li, jiwòf jwe anpil wòl nan lavi imèn nou mes chouchous. Ebyen mes amours, mwen konseye nou chak fè remèd la, lap bon pou ou, ou menm ki deja gen grip lan, ou ka fè remèd la, e ou menm ki pako genyen l fè prevansyon pou grip sa ki ap plede anmerde moun nan cheri mwen yo. Ok mes amours, mwen konseye nou fè remèd la cheri mwen yo, bay mari nou ladann paske lap yon avantaj pou nou tou pandan ou menm wap chèche pou gen yon timoun nan wap bwè remèd sa e mari w tou fòk ou ba li paske lap vrèman bon pou ou, lap itil ou anpil pandan jenjanm lan li menm ki ladann nan, jenjanm lan li vrèman bon pou mete mesye an ereksyon e dotan plis li pèmèt ke yo gen yon bann ki ekstra ekstra òdinè cheri mwen yo. Mwen konseye nou bay mari nou bwè nan remèd la ki ap vrèman bon pou nou. Pa bliye pataje videyo a, like, abòne, kite kòmantè paw. Se THV Tube ki te antre lakay ou cheri m yo. N ap avèk ou pou yon lòt videyo. Bizou mes amours.